Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gade videyo sa. Jèn sitwayen sa nou wè ki kanpe la, misye rele François Fredo, kote ke misye ap viv Chili, lan komin Quilicura. Misye soti travay, e misye moute yon bis B07. Pa oubli, sa te ka rive tout moun. Epi misye bliye valiz li. Anndan valiz li, li genyen bous li. E anndan bous li tou, li genyen rezidans li ansanm avèk an lòt kat ki li genyen. Mezanmi, silvouplè, kèlkeswa Ayisyen an ki ta desann ansanm avèk an valiz lan pou misye, chache yo ansanm avèk misye pou nou kapab lan ba li e valiz lan, silvouplè, paske ou konnen ke lan Chili, kòman ke papye, li vrèman difisil pou moun kapab jwenn, sitou pou rezidans. Lè w depoze pou yon rezidans, yo pran 1 an, 2 zan anvan pou yo ba ou l. Silvouplè, silvouplè, fè videyo a mache de bouch an bouch pou nou kapab lan, pou misye kapab lan jwenn e valiz li. Silvouplè, mezanmi, nou konnen se Ayisyen ansanm avèk Ayisyen, nou konnen kijan sa di lè w pèdi e bous ou ansanm avèk an tout dokiman ki ladan. Silvouplè, mezanmi, pa neglije, pa neglije fè sa. E se si ke kèlkeswa moun nan ki ta jwenn an rezidans lan, l ap jwenn yon salè, l ap jwenn yon benefisyan kanmenm. Silvouplè, mezanmi, m lage sa sou kont nou, fè sa pou jèn Ayisyen an. Silvouplè. Ok, nou konnen m deja, non m se Don Aubin 86. Tchaw! Ke Bondye beni nou tout.